ap tann mwen an. Anben, ann fè yon ti pale de fèt manman. Kòman li t ap ye? Sa n pral ba manman? Ah, men mwen menm, m poko wè sa m pral ba li non, paske manman sa m pa vle pèdi l. M pa vle fè l fache. Pandan se tan fèt manman rive la, m poko gen yon goud pou m bay kado. Mwen m pa gen. Menm mwen menm m pa genyen non, men si m te gen papa kanmenm, m t ap ede manman m, men m pa gen. Si n pa gen anyen pou ba li, n a fè yon ti chante pou li, n a fè travay, fè bèl manje, pale avè l, fè kè l kontan. Sa w di a e sa l ye wi, men m pa ta renmen pi devan pou zanmi pran tèt ou non. Ou bliye tout sa nou te genyen pou manman nou non. Mwen m pa ka bliye okenn pwochen paske zanmi pa ka pran tèt mwen. Manman nou atè a la e nou k te mete ba li. Wi, se sa l ye. Bonswa, mesye. Ça va? Ça va. Wi. Medam, poukisa nou rive la? Moun ki ri a konn poukisa l ri wi. Bon, li t ap koze avèk Ludmilla. Fò nou ri. Jòk masa. Kounye a, e vre sista, l t ap koze avè w vre? Wi. Bon, chak lè n ap pale la, ou pa janm di nou sa. M te kenbe sa an sekrè. Ale, w genlè byen renmen l. E pa e wi. E antouka, w byen renmen l. E sista, ou konn sa k pase? Jèn kounye a yo, yo pa renmen wè byen pou nou. Ou konn sa? Pou n fè manman nou plezi, gen de bagay tou fò n pa prezante devan l. Paske w konnen nou leve san papa, e li menm ki leve nou, konprann? Fò n fè l yon bagay ki pou fè l byen demen. Pa okipe jèn gason k ap ba w pawòl. Manmi! Ah, nou t ap fè yon ti koze, manmi. Epi se chita n al chita. Ah, ben manmi, n ap vini. Monchè, depi maten nou leve n al chita anba mango a epi gade tan anndan yon kay, gade bagay ki gaye, nou leve nou pa fè anyen, epi se chita n al chita, n al pale anpil deyò a. Medam, nou kanpe pawòl la wi pou n pa fè manmi fache, ann ale. Sa timoun yo kite kay la, gade valiz yo, Se pa nou ki te fè l sal konsa, Ludmilla wi. E ou pou ta fè yo, mwen m pa wè kot sa m ap fè la non. Epi fè m wè kay la clean la wi. Kote bale a ye medam? Mande manmi men li k te la. Kisa? Bale a. Oh, chèche bale a anndan kay la, kote m konnen byen nou k ap fè travay. Chèche bale a anndan kay la. Alice li menm chak jou li fè travay. Chak jou nou pa manje? Menm gade se ti m bouke. Epi yo tout anpile yon sèl kote, fò ta di yon bagay serye y ap regle wi. Yo tout anpile yon sèl kote. M pa kwè. Mesye sa menm sa se pwòp la. E sa se pwòp la. M panse l ban nou kay la deja wi. M pa ka wè mesye a non. M pa ka wè l. Yo tout anpile kò yon sèl kote, pa anyen y ap regle non. M al dèyè bale a. Mwen m rele nou vin fè travay kounya. Sa manman fè la menm, e pa travay n ap fè la. Ban m al pran ti van deyò a la. Epi nou menm fè travay la, m pral pran ti van deyò. Ata sa w ap bale tou pa ka bale. Bon men m ap fè m mal. Loudmia! Nou vini, vin jwenn mwen timoun yo. Chita la. Ou mete m chita ou pa di m anyen. M ap pale avè w, e pa sèl ou m bezwen non, m bezwen lòt medam yo tou, rele yo mwen. Fadia. Dam sa pa janm pa non woud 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 nan tèt moun isi. A vwazin nan ap pale la manmi. Vwazin sa yo konsa l ye menm. Fon ti chita la m bezwen nou wi pou nou fon ti pale timoun yo. Gen lontan ou pa fè ti pale avè nou vre wi. Ou konnen pa gen tan pandan jodi a m jwenn tan m ap pwofite m pa gen tan. Nou di m wi epi pou wi a tounen 8 nan pou l pase nan zòrèy. Sa w gen w ap ri a? Pa gen anyen non manmi. Sa m ap di a n ap ri? Non manmi. Medam sa yo konsa yo ye. Depi epi w ap pale avè yo. Epi m ap pale, y ap ri, wi. Konsa yo ye menm. An bon, deja wè sa m di yo a pase nan zòrèy goch yo, soti nan zòrèy dwat yo. Enben, si nou ta vle nan sa m ye a nou menm pou nou vin ladan sa, se nou k konnen. Men mwen menm mwen pale avè nou, e ri n ap ri. Genlè pa fè Loudmia byen, epa w pa janm di anyen. Li pa fè m anyen non manmi. Ah, ou pran sa m di a yo pitit mwen. Ok, nou wè mizè papa w ap fè m pase, piga w fè m wont pi devan non. Ou tande pitit mwen an, mande Bondye pou l ban m sa, se 4 modèl Bondye ban mwen pou m jere pou li. Mande pou Bondye fè nou leve nan pla menm. Pa fè m wont non timoun yo. Enben ok. Fò nou ta fè manje wi. Kiyès ki pral met yon ti pwa nan dife la pou nou fè manje? Mia k pral met pwa nan dife. Ebyen manmi, m ap toujou al nan jounen an, sa w panse de sa? Jounen? Èske ou tande? M fèk ap pale avè nou la, m ap esplike nou kòman sitiyasyon an ye e nou wè m pa gon moun ki kanpe ansanm avè m, kounye a w ap pale m de jounen? W ap pale m de jounen? Ou tande pawòl nan bouch li? Ou tande pawòl nan bouch li? Manmi, m apèn sot ap pale avè w la wi. Sa sa ye si m al nan jounen an? Nan ki jounen w prale a? Depi w al nan jounen an, w tou kite kay la. Medam, m ap vini tande. Kote w prale la? Kote w prale? M sot deyò a la. Deyò w ap sòti fò w chanje, fò w retire rad sou ou. Talè Farah di, m pa konprann nou ditou non. Sa manmi te di deyò a? M pral sòti, sa manman te di? Li di? L ap pale avè nou, l ap vin di m. Talè Farah di, ansanm ak li t ap pale ansanm avèk nou kat lòt. Kote w prale? Li pa t ap pale avè w tou menm? M ap soti, lè m vini m a di. Farah di kote w prale? Ki bagay sa Farah di? Kote w. Farah di li p ap bon pou ou tande. Hey! Oh, kouzin an m pa wè w ditou menn, sa k pase menm? Ou konnen kouzen mwen la, m poze m gen bras pou m gen zen pou ou pitit. Oh, enben di m non, m ta renmen konn zen. Pitit, kouzen, m jwenn on ti grenn pou ou, bon ti grenn, bon bagay. On timoun de fami, bon timoun bagay, timoun de fami bagay, bon bagay. E pa timoun kòmsi ou konnen lage bagay sa yo, on timoun de fami. Ok kouzin, pa gen pwoblèm. Deja ou se yon bèl timoun, ni tou. M p ap pote lèd ba ou. Ou toujou rèd, ou pa ta pote nenpòt, ou pa ka pote nenpòt moun ban mwen. Ok, pa gen pwoblèm, m ap. Mami, ou chita? M pa renmen pa mete men nan machwè a non. Ou konnen m pa renmen fè yon ti jès. Dam, dam, be. Sa e pa li? Oh, kouzin, men l ap vini. Men pitit, men l ap vini pitit. Kouzin, fè m timid papa, m santi li gen moun nan li. Oh, sa m rayi avè w la, kòman timid la? Gason konn timid devan fanm? Deja e gason m ye, e masisi w ye? E ou pa ka fè move chwa mwen, nenpòt jan l vini an n ap pran l. Salut. Kòman w ye Stéphanie? Oh, dat m ap tann ou la Stéphanie, ou pa janm vini? Ou konnen pitit, Granmoun nan ap pale anpil nan tèt moun enpeche moun vire. Pitit oh vin chita pitit. Kòkòt cheri, men kouzen m nan m t ap pale w de li a. Wi, kouzen m cheri, men zanmi m nan m t ap pale w de li a. Bon chwa, a felisite yo. Ou konnen m, wi. Yeah, bon chwa. Ebyen kouzin nan e la pou l ye. Oh, pase nan mitan non l ap chita. Ou pote moun pou mwen se, oh, sa w ap fè konsa? Ouvè kò pitit. Cheri m kontan. Ouvè kò. M kontan jodi a paske m gen yon bèl moun nan vi m. E m ap priye pou sa lontan men jodi a Bondye fè m gras e fè m resevwa yon moun tankou l. Di Bondye mèsi e ni tou m ap di kouzin mwen mèsi tou. Ou pa ta vini? Pa tèlman non. Ebyen kouzin men Sa fè ou mèt lage pye w paske mwen ti jan fatige paske depi maten m ap kondwi menn. M ap antre anndan la m pral fè yon ti rilaks mwen menm. Sa w panse? N ap pale kouzin? Ebyen ok kouzin, lage pye w non. Lòk china n a pale cheri. Byen enjoy nou. Baby ou konplete mwen, ou konplete mwen, baby ou konplete mwen. Se ou mwen genyen nan tout plan m yo. M ap rete avè w jouk lavi ban m do. Touye mwen di m ou son kongo. M ap leve vwal ou baby byen wo. Ou konplete mwen, baby ou. Fò m kalkile timoun yo, e mwen menm sèl. Pandan se tan manmi nou gon bagay pou n di w wi. Gon bagay pou n di w wi. Sa l ye la? Fò w mete, fò w ri avan. Fò w fè yon ti danse pou pitit ou yo avan, fè yon ti danse. Bon m pa konn kisa nou di pou m fè. Pou sa pa fè w mal manmi. Oh oh, sa pa fè m mal. Pandan manmi, ou konnen sa sista fè la? Sa Radia. Wi. Kareman, pandan n kouche sou kabann nan, m wè l antre nèk retire rad sou li. Li mete yon bèl ti tèt rad, tout do l deyò, tou kale. Epi tou, li di nou l ap vini. Li nèk vire, li pa menm di manmi m ap vini non. Li pa di anyen. Epi l vire l ale. Nou di l non. Li pa janm vle di nou kòlè l ap fè sa. Wi. Ou wè sa m t ap pale nou avan yè? Wi manmi, nou di l sa e tchipe l tchipe nou. Depi sou jan Faradit te kanpe a, nou te gentan wè Faradit kiyès kisa l t ap sòti. Nou te deja wè kiyès li te ye. Nou te wè jan l te reponn mwen lè m te pale avan yè avè nou. Manman, pa fè kòlè. Pa fè kòlè. Oh, Faradit sòti? M la l pa eskize? Bonswa. M la wi. Poukisa w fache konsa? M pa fè anyen non. M bouke. Kounye a Faradine, kote w te ye la? M te soti, madanm. Ou te soti ki kote w te ale? M te nan lari. Sa w gen w ap pale anpil nan tèt mwen konsa la? Sa m gen m ap pale anpil nan tèt ou konsa? Kiyès ou te envite lè w t ap soti a? Medam yo te la, m te di yo m ap soti. Medam yo te la, w te di yo ap soti. Medam yo granmoun ou? Ou pale twòp nan tèt mwen la granmoun. La granmoun. Konsa ba yo ye Faradine? Wi konsa yo ye. Oh Faradine ki vin Faradine ki vin la map pale avèl Faradine soti poul bat mwen Faradine ap dim li t al enjoy li m paka pale avèk Faradine. Lap pozel kesyon li pa vle di nou kotel prale. Manmi e pòz jèn fanm li li mennen al èl kèk zanmi l jwenn wi kap gade l. Ebyen Faradine Oh Faradine ki bagay sa. Manm kite kay nou anba nou ye mwen nou. Lò kite kay la kote w prale. On sèl bagay m pap fè tansyon touye m pou ou, m pap kite tansyon touye m pou ou, m pap fè kòlè pou ou, degaje w pran l jan w vle a. Manmi deyò l ap fè. Talè Faradine gen moun kap kase bwa. Faradine pi devan wap wè l tande. Nou pa sè w ankò apre de jodi a nou pa sè w ankò. Byen an fini kenbe l pou kò, mal la vini kenbe l pou kò. Piga lè sa pase mal pou m wè w tounen vin fè chen la ankò tande babay bòn wout. Fadou! Fadou! M tande yon moun ap frape nan pòt la, wi, vin al gad kiyès. Ah manmi, yon ti beye m ta pral fè la wi. Gade, gade pou wè kiyès k ap frape nan pòt la. An, Fernandina? Wi. Byen fè l antre. Kiyès ou bezwen? Ou fè manman. Manman m nan w. W ap mouri. Gade lè l kounye a, wè lè m t ap pale. Antre nan manman m nan. Mèsi. Oh, manmi cheri. Padone m, manmi, silvouplè. Gade lè l k ap mande manmi padon sanwont. Silvouplè, manmi, pa rachichi m non, manmi. Li twò sanwont, manmi, ou gen kè w resevwa l anndan kay la la. Gade, gade. A e pa gwòs li gwòs la? E plenn ou plenn, e pa gwòs ou gwòs? Di manmi sa w genyen an non. Di manmi m sa w genyen non. Wè w tèlman fè manmi m sezi menm pale l pa ka pale. Manmi e pa w pa ka pale. Kounye a fanm sa vin la pou l fè w fè kòlè wi. Tanpri silvouplè manmi. Pa manyen manman m. Pa pouse m, pa manyen manman m, pa manyen m, pa manyen m. Lè m t ap pale avè w la w pa t tande. Anben manmi, si w ap pale avè l, pale avè l pou l deplase nan kay la non. Pale pou l deplase, paske mwen m pa ka wè l la mwen menm. Kisa m pral di pitit mwen? Fi a pa jwenn mari l. Kisa m pral di? Epi li vin la, li vin avèk gwòs li a la, menm a mari l li pa vini non. Kiyès ki pral okipe l pou ou? Li mete m deyò. Kòman l mete w? Li byen fèt, sanwont. Li pa pou li. Anben ale non, anben ale non. Manmi, manmi kisa w ta di l la menm? Silvouplè manmi, èske w ap padone m? Menm lè m konn fè erè. Ou pa wont? Ou pa wont? Li gentan fèt deja manmi. Ou pa wont, Falandy? Sanwont, sa k fè w pa li bagay la ba manman? Kounye a pou tout moun sou katye a wè se sa w remèt mwen jounen jodi a la. Ok manmi, kòm tout sa m di w pa asepte l, m ap li pou ou. Manmi chérie, tu es la fleur la plus charmante, source de vie m. Si m te tande w, tout sa w te konn di m, pou vi m pa t ap janm viktim. Ou t ap fè edikasyon m pou prekosyon m. M pa t tande w, jodi a nan degouden m, m pa goute yon santim. M pa mande w pou padone m, tanpri, pa repouse m, paske m konsidere w kou pye bannann, m panse w p ap trayi m. Depi lè m kite kay la, w ap monte yon lesyèl pa do. Jodi a, m kage sou do. Pou jodi gwo fèt ou gad sa m ba w kòm kado. M vin vide konsyans mwen ba ou paske m fè yon retwospeksyon. Tanpri manmi pa repouse m, fè m kado yon ti atansyon. M konnen m echwe, ou se yon pyès enpòtan nan fè moral mwen. M kwè ka jwenn yon lòt direksyon. Jodi a m fyè paske m genyen w nan tèt mwen. Men si m te konn tande w m pa t ap tonbe anba men kout trèt. Ou sèl kè m posede san ipokrizi. M ap di w bòn fèt. Mesaj mwen pou tout ti jèn fi parèy mwen k ap grandi. Koute paran nou, jodi a m tonbe sou revè lavi paske m pa t kwè nan sa l ap di. Pran yon lòt direksyon pou pa fè menm chemen avè m, manman m se yon gwo pyès enpòtan nan edikasyon w. Bay tout onè ke li merite pandan l egziste. Se pa pou sèl manman m, se pou tout manman ke m ap valorize. Se kot papa l wi l pran manman. Antouka pa tristè tande. Li prale wi. Lè sanwont lan ale. Manmi n pa t sipoze kite l ale non. Li vin mande w padon. Jezi Kris, Jezi Kris li padone l, pa mwen menm ki lèzòm. Ann tounen pran l, kè m fè m mal wi manmi. M byen chanje. Pwovèb la di, manman se yon pye bannann. Ale ou pa, se nan pye l nou tout ap vin mouri. Bòn fèt a tout manman.